Zanmi m yo, frè m, sè m yo, fanmi m yo, kòman nou ye? Kòman nou ye? Mwen salye w nan nenpòt lè w ap gade videyo sa. Pa bliye se chanèl pa w la ki antre lakay ou, Sekrè Verite a. Se avèk yon gran plèzi pou m antre lakay ou nan moman sa. Pa bliye pou moun ki poko konnen non sa, non sa, non pa mwen se Guerbyl Jean. M ap viv Brezil. Mwen salye chak moun ki apèn rantre nan fanmi an, e ou menm ki toujou kenbe la nan fanmi an, ke Bondye kapab beni nou. E kontinye pataje, kontinye like, kontinye abòne, ou menm ki poko abòne, paske ou gen plas ou nan fanmi an. E si ou renmen travay la, se ankouraje travay la. E youn nan bagay mwen vle di nou avan mwen rantre dirèk nan sa ke m pral di an, e atravè montaj yo, montaj mwen te kòmanse yo, kounya la mwen ap fè l chak samdi. Ok, nou pa bezwen dekouraje, men m ap fè l chak samdi. Paske travay mwen ti jan pa twò ban mwen espas, m ap fè l chak samdi. M ap toujou vin avèk yon montaj pou nou chak samdi. E atravè travay sa, n ap aprann tout bagay atravè sa m konnen. Men ankouraje travay la. E ou menm k ap gade videyo sa, pa gade l an moso, gade l tout. Gade tout videyo a epi tou kite yon kòmantè, like e pataje mezanmi. Ou menm ki poko abòne, abòne. Aswè a nou vin pale de konsènan de lavi lòm. Lavi lòm sou latè. Lavi lòm sou latè, li genyen de gid. Lavi lòm sou latè gen de fòs ki akonpanye l. Enben se sa nou pral pale aswè a. De fòs sa yo. Gid sa yo. Kiyès yo ye? Ebyen, nou wè kèlkeswa lòm nan sa l ap fè, li gen yon fòs ki pouse l. Li gen yon fòs ki akonpanye l. Li gen yon gid ki avè l. E chak gid sa yo, li gen yon bagay li fè chak moun fè. Chak gid sa yo gen yon fason yo itilize chak moun. Chak fòs sa yo gon fason yo itilize chak moun. E se apati de sa moun nan pral fè ou pral konprann men ki fòs, men ki gid k ap gide moun sa a. E kèlkeswa moun k ap viv, yo gen youn nan gid sa yo, yo gen youn nan fòs sa yo. Men atravè de gid sa, atravè de fòs sa yo, gen youn ki siperyè, gen youn ki plase o somè, gen youn ki plase an pi wo. Gen youn k ap kòmande nan de fòs sa yo, nan de gid sa yo. E de gid sa yo, youn se Bondye, ki se youn nan gid yo, oubyen nou ta kapab di se le sang de Jésus, ki se youn nan gid yo. Dezyèm gid la ki se Satan. Lòm se tankou yon mikwo, li gen de vwa k ap pale ladan l. Lòm se tankou yon mikwo, li gen de vwa k ap pale ladan l. Pandan vwa Bondye ap pale, vwa Satan ap pale an menm tan. Ou pral wè chak vwa sa k ap pale a, yo chak gen yon bagay yo bezwen. Yo chak gen yon bagay yo mande. Yo chak gen yon bagay yo pouse lòm nan fè. E a chak fwa yon moun rete l panse pou l detwi yon frè l, pou l detwi yon sè l, oubyen yon zanmi, Enben, se yon fòs ki pouse l fè sa. Se yon gid li genyen ki avè l ki fè l fè sa. E tout moun ki gen espri mal, ki gen espri pou fè bagay ki mal, gid li se pa lòt ke Satan Ledyab. Se Satan Ledyab k ap gide l. Se Satan Ledyab k ap pouse l. Pa bliye, lòm nan, piske li reprezante yon mikwo, pandan Bondye ap pale nan lòm nan, l ap di lòm nan pou l fè sa ki byen, l ap di lòm nan pou l chèche, chèche aranje l ansanm avèk li, pandan l ap di lòm nan pou l chèche mache dwat selon pawòl li, epi Satan Ledyab ap di, a monchè. Ou gen kont tan. Degaje w pran plèzi w. Degaje w jwi lavi w. Apre w fin jwi lavi w sou tè sa a, pa gen anyen ankò. Pa gen anyen ankò. E se sa k fè, Nan de gid sa yo, nan de fòs sa yo, gen youn ladan yo ki bay yon pwoteksyon, nou ta kapab di ki bay yon sekirite san parèy. E gid sa ki bay sekirite, ki bay pwoteksyon san parèy sa, li pa lòt, se gid le sang de Jésus. E se sa k fè, Jezi pa janm pa la. Jezi toujou prezan. Men lè yon moun ap sèvi Satan, li di si m te la, chwal mwen pa ta mouri. Satan trete lòm chwal, men Bondye trete lòm sèvitè. Sèvitè. Li enpòtan pou konnen li nòmal pou Bondye enterese ak lòm paske Bondye envesti nan lòm. Satan pa envesti. Satan la pou l pwofite de lòm. Men Satan pa envesti. Tout sa w pa envesti de li, se nòmal pou w pa gen enterè w gen enterè, ou pa gen enterè. Se sa k fè, nan de gid sa yo, nan de fòs sa yo, kiyès k ap gide w? Nan de fòs sa yo, kiyès k ap pwoteje w? Kiyès k ap sekirize w? Pafwa yon moun kwè nan yon mouchwa. Pafwa yon moun kwè nan yon boutèy. Bon, boutèy la ka kraze. Mouchwa ka pran dife. Oubyen yon moun ka pran mouchwa a, li boule l oubyen li vòlò l. Si se nan yon pye bwa, gen moun se nan yon pye bwa l toujou al met ajenou. Pye bwa a l ka rache yon lè. Ki kote ou branche? E se sa ki enpòtan. Ki kote ou branche? Ki kote ou soude? Ki kote w ap epuize? Kiyès ki gid ou? Ki fòs k ap veye sou ou? Pa bliye fòs Bondye li odesi de tou. Fòs Bondye se li k ap kòmande sou tout fòs. Devan fòs sa, pa gen fòs ki ka kanpe. Pa gen fòs ki ka kanpe. Se sa fè lòm nan, lè dezi yo ap vini, gen dezi ki vini ki bon, gen dezi ki vini ki move. E tout dezi ou wè k vini k bon, ebyen ou wè ke li pa gen lòt gid, pa gen lòt fòs ki pouse sa, ke la fòs de Letènèl. Ou pa bezwen konnen fòs sa se fòs de Jezikri. Men tou sa ou wè ki pouse lòm nan a fè sa ki mal, li pa gen lòt gid ke Satan Ledyab. Fanmi m yo, m ap di nou sa, Mwen menm m fèt nan yon fanmi kote m pa leve m jwenn youn ap sèvi Bondye. M pa jwenn youn k ap fè levanjil. Men Bondye pran m anndan fanmi sa a. Bondye pran m anndan fanmi sa a pou l kapab mete m apa pou li kòm yon enstriman. E se sa fè m ankouraje w, ou menm ki poko fè lapè avèk Jezi, ou menm ki poko gen Jezi kòm gid ou, ou menm ki poko gen fòs Jezikri k ap veye sou ou, m envite w fè sa. M envite w fè sa, kèlkeswa kote w ye, ou ka fè sa. E si toutfwa w enterese, ou kapab rele m nan telefòn mwen, m kapab fè sa pou ou. Oubyen si w gen yon moun bò lakay ou ki se yon kretyen, ou kapab rele pou l pou fè sa pou ou. Paske ou gen yon nanm a sove, ou gen yon lanfè a evite. Paske Jezikri te vin mouri, se pou limanite. Jezikri te mouri pou limanite. A, gen moun ki di, bon, tann syèk y ap di Jezi ap retounen, Jezi ap retounen. Depi kilè Jezi retounen? M pa janm wè Jezi retounen. Men te m di w byen. Ou pa t konn si kowona t ap vini. Ou pa t jwenn avètisman kowona. Men se gade w gade w wè kowona vini. Enben Jezikri se konsa l ap vini. Jezikri pa ba w avètisman. L ap vini. Se senpleman ou menm ki bezwen prepare w. Prepare w! Si w poko fè lapè, degaje w fè sa. Paske, pa bliye objektif chanèl la, se pale w de anpil sekrè e fè w konnen anpil verite. Jezikri se yon reyalite. Gen moun ki pa kwè nan bagay sa. Men pa bliye, wi, Jezikri se yon reyalite. M epuize de sous sa, m epuize de fòs sa, m epuize de gid sa. E tout sa m epuize yo, mwen yo bon. E si pa t Jezikri, m t ap fini deja. E si pa t Jezikri, anpil nan nou t ap fini deja. Pa bliye objektif chanèl sa, se ede w. Se ede w. Ou menm si toutfwa w ap viv nan Brezil, nou toujou prè pou n disponib pou ede w. Si toutfwa ou ta gen kèk difikilte, ou kapab ekri nou oubyen kite mesaj pou nou nan telefòn nou. E si toutfwa ou menm k ap pote yon bebe, Oubyen ki poko genyen rad bebe. Nou gen rad disponib, nou gen kahin disponib pou ou. Sèlman kite mesaj pou nou oubyen ekri nou nan +55 17 988 09 38 56, +55 17 988 09 38 56. Mezanmi pa bliye kontinye ankouraje travay la. Li pa fasil pou jwenn moun ap ankouraje sa ki bon. Li pa fasil. Li difisil. Paske sa ki pap itil, ki pap sèvi w anyen, li pi fasil pou lòm nan pèdi tan l ladan l, ba l valè, ba l enpòtans. M te konn fè sa wi. Men, mwen pèdi tan m nan yon bagay ki pap itil mwen anyen, mwen m gaspiye tan m. Tan m se yon bagay ki presye. Ebyen ou menm tou, ou bezwen pa gaspiye tan w. Envesti tan w, envesti tan w nan yon bagay k ap itil ou non, k ap sèvi w. Se te pawòl sa mwen gen pou nou. Pa bliye chak samdi, n ap genyen bagay montaj apati de 7 è, chak 7 è di swa, le samdi. Men videyo a m ap lage l chak 8 è. 8 è l ap gentan disponib. Ok. Pa bliye pataje travay la. Kontinye ankouraje travay la. E ou menm ki renmen travay la. Mwen renmen nou anpil. Paske nou se yon fanmi pou mwen. An nou kenbe la. Ann pa dekouraje. Pa bliye ou menm ki poko fè lapè avèk Jezi, degaje w fè sa. Paske tan yo kout. Pa gen jou ankò. Se la m ap rete avèk ou. E si w te renmen videyo a, bay yon like, kòmante, pataje e abòne ou menm ki poko abòne. Mèsi anpil. N ap wè nan yon lòt videyo. Tchao, a la pwochèn.